w ap toujou tande yo. Mwen menm se yon non nèg, m panse tout moun konn kiyès li ye deja. Sa vle di ke Ti Mepri ap anmède m, e tout moun konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. M pale, tout moun konn reyalite a. Menm komisè gouvènman an konn reyalite a. Li konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. Li konn kiyès ki te ba nou zam. Li konn kiyès ki te mete nou nan sitiyasyon nou ye a. M pa panse jodi a la, e pou komisè a ta di l pa konn anyen de nou. Ti Mepri li menm se koz de Pwofàn. Li vini pou afè de 1 milyon konbyen goud. Pwofàn pran l pou pa rapò m ap site non l, nan jan l gate avni m, epi jis li wè l pa gen de rezon se Ti Mepri pou l met anfas mwen. Men jodi a nou menm nou pa nwi. Men fò Ti Mepri byen moute tou. Se pa manti pou l ap fè. E li pa sipoze gen louko avè l k ap pale yon seri de bagay li pa konnen antanke yon jounalis. M panse si nèg la ta bezwen konnen m mouri, li t ap vini Savyen pou l konnen. E pa jodi a antanke jounalis, nou rive jodi a Savyen, nou wè tout reyalite yo. Wè sa m di w? Sa a m ap toujou mouri avè l, l ap toujou nan kè m. Paske se Pwofàn ki fè tout bagay sa yo rive la. Jodi a e li k fè m bandi. M pa wè rezon ni pou m maske, ni pou m met bagay nan tèt mwen. M oblije parèt klè. Paske si m konnen m se yon premye bandi, si m se yon dezyèm bandi, Pwofàn se premye a. Si Pwofàn se yon dezyèm, mwen m se premye a. Paske mwen se konsa m ta panse Leta ka sipoze pran l. Pwofàn se depite komin Ti Rivyè. Kèk tan, depi avan eleksyon, eleksyon fin fèt, nou toujou ap fonksyone ansanm. Kondisyon yo pa ale byen. Jis lè misye m ap fonksyone a misye, misye bezwen se moun pou m ap tchwe pou kòb pou li. Ou wè sa m di w? Sa vle di misye pa t kondisyon sa yo l te gen avè m. Misye te gen kondisyon m ta pral mete non chèf mekanik anndan ODV a. Ou wè sa m di w? Apre lè l fin eli, li fin bon. Li vin wè se, li te di depi l te bon, non tout te bon. Men lè l vin bon, li vin bon pou li sèl. Pandansetan li vin bon pou li sèl, paske l te di se li, e nou menm ki ta pral chèf mekanik anndan ODV a. Paske m abitye ranje machin pou misye deja. Enben jodi a, lè misye fin bon, li pa gen de bagay l ap fè non. Se peye l ap peye moun, li di w al tchwe entèl pou li, pou tan kòb. Gen defwa m pran kòb la, m pa fè djòb la. Lè l vin wè vrèman vre, chak djòb li ban m fè, li wè djòb yo pa fèt. Li vin santi ke nou p ap sèvi ankò. Lè l vin di e pa m pa tiye tèl moun, m di non monchè, e pa konsa, e pa randevou sa a nou te genyen. Nou te gen randevou, e lè w fin bon, ou t ap ban m chèf mekanik anndan ODV a, e ou konnen se yon pwofesyonèl m ye. M ranje machin pou misye deja. Misye gen plizyè kamyon dlo la, e mwen k konn ranje yo. M konn fè transmisyon ladan l, m konn fè plizyè lòt travay pou misye. Enben jodi a, misye vin wè l mete m nan ka sa. Ni Leta ayisyen pa di anyen, ni gouvènman an pa di anyen. Tout jounen prezidan ap tande m ap di sa nan radyo. Ni yo pa, yo ta mande nou mesye kisa nou vle? Pandansetan depite a te fin fè nou sa. Kisa nou vle pou nou ta chonje? Leta pa janm di nou anyen. Men nan gran peyi, lè jan de bagay sa yo ap pase, Leta toujou pwopoze nou wi. Toujou mande mesye poukisa n ap goumen? Poukisa n ap lite a? Epi lè nou mande kisa nou bezwen an, epi Leta li menm li byen dispoze l, li fon mwayen avè l. Sèke si m ka prezidan baz la, se mwen menm ki fè tout nèg sa yo k dèyè m nan. Men konsa tou, si e te nan mekanik m te ye tou, se konsa tout nèg yo t ap vini len apre lòt dèyè m. Wè sa m di w? Paske nou menm nou fè sa deja. N ale nan lekòl Savyen an, nou ranje baryè, nou fè plizyè bagay. Nou panse Leta, nou mande lekòl pwofesyonèl lontan. E pa sèl lekòl pwofesyonèl sèlman. Nou mande dlo potab, nou mande elektrisite, paske nou menm nan zòn nou an, gon seri de bagay nou te konn fè. Nou te konn, gon seri de bagay kawòl, krèm, avèk kouran, nou te konn kiltive yon pakèt bagay. Wè sa m di w? Jodi a la, ou ta dwa wè ou gen kouran lakay ou, ou gen frizè oubyen ou gen yon frijidè, ou gade ou wè moun nan ale, epi yon de twa moun vin lakay ou, ou plen yon iglou ba li, ou plen yon iglou krèm ba li, ou plen yon iglou kawòl ba li, jis lè w wè l vini ou wè l pote yon 3, ou wè l pote yon 400 dola ba ou. Men avèk kouran kounye a jodi a la, nou manke yon pakèt bagay. Avèk dlo potab la nou manke yon pakèt bagay. Bon, e m panse maladi sa yo menm, yo toujou fèt pou moun vre men gen nan nwa toujou difisil pou l pran. E nou menm tou, nou tande radyo, nou konn kòman pou nou fonksyone, nou fonksyone nan jan nou ka fonksyone a. Paske ou konnen bagay yo se yon viris li ye, jis li gen yon jan pou mennen tèt ou. Tanzantan fòk ou lave men w pou fè yon seri de aktivite. Bon, jis sa a m panse nou ka jere l. Men, e nou te. E dayè se andeyò nou ye, nou gen vye sitwon nou, nou gen tout kalte bagay nou, nou gen vye lalwa nou. Ou konprann? M panse depi w andeyò, bagay yo plizoumwen. Paske m panse lanati fò anpil. Se la w ka jwenn tout bagay. Lè m manje vant mwen toujou anfle, lè vant mwen byen plen, m toujou anfle. Men sinon sa m pa malad nan okenn anyen. M dòmi byen e m fè tout afè m byen. M panse si nèg deyò yo ta konnen m malad, yo t ap gentan okipe isi. Paske m panse se mwen menm avèk jeneral la, avèk twazyèm jeneral la, avèk dezyèm jeneral la, nou pa anpil. Bon, mwen menm lakay mwen, m si tèlman alèz, m panse mwen menm m pa gen nan men moun m pa manje isi. M pa gen nan men moun m pa bwè. Ou wè gode m, ou wè kote gode m te ye sou ban an, annik nou ka chita la, m di yo, al pran tèl bagay tèl kote pou mwen. Paske m pa fè moun nan zòn nan anyen. Ou wè sa m di w? M panse si m te fè moun nan zòn nan bagay, menm si gen goumen, ou konnen gen moun ki pa ka tande bri. Gen moun ki mawon. Men moun ki ka tande bri yo, w ap wè yo tout nan zòn nan avè nou. Sa vle di moun ki kite kay yo, se pa nou menm nan zòn nan ki teworize yo, se paske yo pa ka tande bri. Jamè monchè, jamè menn. M se yon nèg ki si tèlman renmen moun lakay mwen menn. Ou wè isi la, m gen timoun m ap peye, ki lavil n ap peye lekòl pou yo wi. E nou gen moun ki malad isi la ki prèske, e sa fè m di w sa wi. Paske lè w wè ou fè byen, l ap difisil pou anpil moun konnen. Se sèl Bondye sèlman ki ka konnen e ki ka ba w benediksyon tou. Ou wè lè w fè mal, yon sèl mal lè w fè, li vo mye 30 byen w te fè. Men m panse yon sèl mal la pa ta ka vo mye 30 byen vre non. Men pou parapò lèzòm, paske menm si yon moun te fè byen avè l la, l pa pwòp pou l di monchè Odma te fè byen avè m non. Men li ka plis di w si m te fè yon mal avè l, li ka plis esplike w sa. Ou wè sa m di w? Bon, mwen menm m gen 39 an. Ou wè sa m di w? Mwen m fè jeni mekanik. E mwen menm, m panse se nan dènye ane sa yo la ou ka tande Odma bandi. E pa t bandi m te kiltive, ni pou paran m tou. Ou panse yon paran m ka al achte yon zam konsa ban mwen? Hum? Sa e pa konsa m te genyen l non. Tou nèf wi. Li kòmanse pran kou. Konbyen zam sa a vann? Zam sa a vann 6000 dola ameriken. 6000 dola. Ki zam li ye? Ki jan li rele? Sa a rele Galil. Galil. Wè sa m di w? E pou m moutre w trè fò, w ap wè kote l make sou li. W ap wè sa a make Police Nationale d'Haïti. Wè lè Pwofàn t ap vin ba nou l nan, wè kote l t ap bat pou l efase Police Nationale d'Haïti a? Lè fini n ap fè l. Lè fini n ap fè l. Fè zoom sou li aprè. Ya. Sa vle di pou m demoutre w, se konsa sitiyasyon sa. Sa, sa a e pa ko zam pa m sèlman. Sa a se yon zam m kenbe nan men m, tankou si yon foul moun ap vini m ka pase l. Men vrèman zam mwen an se fal. Èske fal la avè nou la a? Fal la, li pa avè m la a, li yon kote la, lakay mwen. Ban m yon ti esplikasyon sou zam ki rele fal la. M fè foto avè l. Ou wè foto a? Yon bout pantalon jean, li annik pase nan kou m desann. Men m te wè w gon gwo epe nan men w, kote epe a? M pa wè l la. Epe a, epe a la lakay mwen. Sa yo konnen nan basen dyab la, e pa ba yo ka met deyò konsa. Ou pa konprann? Epe a sòti a kondisyon. Sa e lè m pral goumen e m dwa rantre epi m pran l e m sòti avè l. Non. Men. Zanmi m, depi w tande yon chofè mouri, pa mete nou ladan l. Paske nou menm se malere nou ye, n ap defann tèt nou. Nou ka pran yon machin deyò a, nou fè 50 mil goud, nou fè 100 mil goud, san ke vi moun nan pa menase. E ou mèt si e sèten yon nèg te mèt te pran machin nan al vin avè l, m p ap kenbe chofè a menm pou yon minit. Paske non kidnapin nan m pa bezwen. Pito yon nèg di m bandi m tout bagay. Men w pa ka vin jwenn yon moun lakay mwen pou di w jwenn yon moun sa e moun Odma kidnape. Kèlkeswa yon chofè l ap di w sa la. L ap di w yo pran machin nan nan men l, nèg yo lage l ale. Paske nou menm nou pa deside pou Men lè n fin pran machin sa a, an aprè sa.